Se yon bagay jiska prezan. Kraze manifestasyon. Mwen m pa konprann bagay sa. Kounye a yo pral di m se akoz eta dijans. Men èske eta dijans lan tou pa pou moun k ap simen latèrè yo? Yo pral di m ke se eta dijans. Yo pral di m oh gouvènman te dekrete eta dijans, moun pa dwe pran, moun pa dwe manifeste. Men èske eta dijans lan tou, li pa la pou moun k ap teworize popilasyon an? Èske l pa la pou moun k ap teworize popilasyon an? Èske l pa la pou moun k ap teworize popilasyon an? Ba eta dijans sa se yon blag. Pandan ke y ap atake moun Solino prèske chak jou, kisa leta fè? Kisa gouvènman fè? Anyen. Anyen gouvènman pa fè. Anyen, anyen. Anyen gouvènman pa fè. Men depi moun yo pran lari, ministè lajistis di se kwape tout manifestasyon. Men, menm ministè lajistis sa tou, èske l pa egziste pou moun yo k ap mouri a? Se ministè de la jistis e de la sekirite piblik. Èske menm minis lajistis sa tou ki gen mèt Carlos Hercule nan tèt li a, èske l pa enkyete l tou pou moun Solino k ap mouri? Èske l pa enkyete l? Li enkyete l paske yo pa vle pouvwa pran manifestasyon, yo pa vle pouvwa gen soulèvman, gen soulèvman. An, lè gen manifestasyon, nou raple n ke gen yon eta dijans. Eta dijans la, paske si gen manifestasyon, yo pral, lentènasyonal pral wè sa lèd, yo pral di kèt, anben, apa y ap manifeste sou, anben, yo pa vle moun yo pran lari, yo pa vle moun yo eksprime yo, alòske bandi ka eksprime yo.